poze m lakay mwen la. M ret an karantèn. Pa ka pran lari. Chaje. Sèl telefòn ou ka sove. Pa ka wè zanmi anyen menm. Mesye, pa tcheke misye, gade yon traka, sa n ap regle nan Pòtoprens mesye? La papa. Oh! Black! Oh, nan deyò, m pa ka. Wi, wi, wi. Sa frèt kon mèt, sa se 54 mèt. On mèt, on mèt, mwen m chita atè a. Pa gen pwoblèm. Ah, m pa wè w menm Black. Ebyen, wi, ou pa janm wè m? Baz, depi lè w fin marye a m pa janm wè w, sèl jeran lakay ou a m wè. Oh, e la l di a wi. E pa wè w pa ta wè m non, atis. Monchè, mwen madanm, sa se yon bagay myèl. Li dous anpil. Manje, fonksyone, ah, a dous anpil bòdè e gou. Madanm ou wi. Alèz monchè. Ou di m ki. Wi, m marye madanm pitit felisitasyon. Hein? Madanm ou di m ki dous anpil la. E sa k gen menm? Ah wi, sa k gen menm? Ebyen, an tou menm a jeran an. Kiyès k ap ban m manti la?